Alo? Wi, alo. Wi, mon commandant. Bonjour, c'est Dimitri. Oui, mon commandant, je suis en attention, hein. C'est Dimitri. Oui, c'est bien moi. C'est Gauthier. Oui, mon commandant. Ok. Wi, alèz. Écoute, e m resevwa lòd de département d'État. Ok. Léo. Oui, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pou nou te planifye certaines choses. Clair. Non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel. Oui, dites-moi, mon commandant. Mais oui, mais oui, mais oui. Donc, et Civil est là. Non, Civil est dans son bureau. Je ne sais pas. Je suis à mon bureau, mais je ne sais pas s'il est déjà arrivé, lui. Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan. Donk, mwen menm, mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Écoute, écoute. E yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan. Tripotay lakay. Tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans Sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini, anndan. Tout vizit. Alo, alo? Wi, wi. Wi, la Pa de vizit. Ok, pa de vizit. Ok, men yon segonn, men pa de vizit depi le 5, ki vle di depi demen? Non, pa de vizit la, se depi le, bon, kan tout vle di le 5, le 6, men pou wikenn nan. Ok. Jodi an jedi. Ok? Ok. Depi vandredi konsa, vandredi swa, pa de vizit. Yo pa tolere ankenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pa de vizit. Ok? Trè byen. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si nou gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, kisa, sof vizit, e de tout lè fason, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen, ou konprann? Ok. L ap kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn. Ok. Anbasad Kanada, anbasad de Frans. Ok? Ok. Menm Core Group, nou p ap aksepte l. Ok, menm le Core Group. Core Group, menm l'ONU, nou p ap aksepte yo. Ok, èske otorize m, mon kòmandan, èske otorize m pou m kopye rapidman sa w ap di yo, paske konnen ke m ka bliye antretan. Donk, a di ke ban m kopye rapidman. Ok, ok, wi, wi, j'écoute. Donc maintenant, seulement l'ambassade américaine, seulement l'ambassade du Canada, de France. Ok. E fò m konnen, e fò m konnen. Ok, ce serait vous informer. Ok. Wi. Alo. Bon, kòmandan, mil ekskiz, te gen moun bò kote m, mwen pa t ka pale, kòmandan. Bon, se vre, m te sispèk sa, wi. Wi. Ekout, e mwen te bezwen w. Ok. E, tande sa m di w, èske w konnen gen yon sèten Edouard Amboise? Ki bò, mon kòmandan? Edouard Amboise, yo di m se zanmi Laguerre li ye. Ok? Edouard Amboise, ok. Li se zanmi kòmandan Sivil. Yo di m konsa ke li ta menm ta gen yon kat daksè palè nan men l deja. Ok. E yo di m konsa ke se li menm, w ap tande m? Ok. Se li menm ki pral fè lyen ant mwen menm avè w. Edouard Amboise, se li ki pral fè lyen ant ou menm avè m. Mwen menm avè w, w ap ban nou pikòp avèk 2 USGPN. Paske kounye a m bezwen w ban m efektif tout moun ki an kondisyon yo pou yo asire nouriti yo epi avèk frè. Nouriti e frè. Pou tout moun ki an kondisyon. Edouard Amboise. Men yn segonn mon kòmandan, bat la fè kounye a, sa di ke m p ap pale avè w ankò, se ak Edouard Amboise m pral pale kounye a? Non, w ap pale avè m, men se li menm k ap fè lyen ant mwen menm avè w. Si gon bagay pou fè, eskize, si gon bagay pou fè, l ap vin pote manje, ou konprann? Ok. Epi l ap pote bagay pou pote yo, m ap ba l yon pikòp pou l fè sa. Epi aprè mwen di w samdi swa, samdi aprè midi. Ahan, demen aprè midi. Ahan. W ap gen pou voye 20 a, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa. Ok, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa, m ap ekri nòt m ap pran la, kòmandan. E 20 a 30 USGPN nan Peti Bwa, samdi swa. Mwen pa gen lè. Wi. Samdi, samdi, bon. Samdi swa, samdi apremidi, paske ba yo te ap kòmanse dimanch, ou konprann? Ok. Wi, m di m ap vini, di m ap vini. Ou konprann? Donk, e se mesye sa, Edouard Ambroise la, ki pral asire tout bagay, k ap pote nouriti bay moun ki nan Peti Bwa yo tou, bay moun Bwa Wou, epi ki konnen efektif la, sitou pou m konnen, pou m asire frè. Ok. Trè byen. Ok? Trè byen. Ok. Trè byen. Men. Ok, men jiska prezan, ou poko ban m lis lan non, mon kòmandan? Nou poko ba w lis lan. Lis la ap fèt toujou, konprann? Ok. Ok, nou poko jwenn lis la. Ok? Trè byen. Fè atant USGPN nan Peti Bwa, m konnen ki efektif pou èske manje e frè. Nou nonm de moun ki an kondisyon. Men yon segonn, men manje e frè a, se sèlman pou 20 a 30 moun nan oubyen pou tout USGPN ki. Bon, pou tout USGPN, ikonpri 20 a 30 k ap bò kote m yo. Enben ok, trè byen. Ok, ban efektif la, bagay yo pou m konnen. Ok, Trè byen, trè byen, kòmandan. Ok. Ok. Ok, ok. Vin chèche. Trè byen. USGPN, paske m loje nan Peti Bwa. Ok, ok, trè byen. Donk, a di ke, bon, kòmandan, tu sais que je vais, m vle konn tout operasyon bagay la. A di ke toi, tu seras à Petit Bois. Donk, tout deplasman, ok, ap asire l mwen menm. Wi, ap voye deplasman pou mwen. Ok. Paske lè sa, èske m ap gen tan, m ka vini pandan se tan bezwen vin fè yon, alafen vin fè yon gade, e kote enstalasyon ap fèt. Trè byen. Nan palè a. Trè byen. Ok? Trè byen. Ekout, ou menm avèk sivil, se tou. Ekout, ou menm avèk sivil, se tou. Kòm sa konn fèt dabitid, pou pasasyon konn tout sa pou nou fè, pa vre? Wi, wi, bon, ekout, kòmandan, mwen menm, bon, kòmandan sivil son vieux de la vieille. Lis moun k ap la yo, lis moun k ap la yo. Trè byen. Ou konprann? Trè byen. Lis moun k ap la yo, n ap fè l, n ap fè l, n ap finalize. Alo? Ok. Alo, alo? Wi, li te koupe de tanzantan. Ah wi, jisteman, wi, men m ap tande w kounye a, mon kòmandan. Wi, wi, paske enstalasyon se yon bagay k ap fèt avèk le peu de moun, pa gen anpil moun. Trè byen. N ap finalize lis lan ansanm, pa gen lòt moun k ap antre. Trè byen. Ok, lis la finalize l disi vandredi, samdi, eksetera, ou konprann? Trè byen. N ap finalize lis moun nan. Trè byen. Ok. Answit, e pou sekirite zòn nan, nou gen US ap nan, gen moun k ap anndan, gen moun k ap deyò palè a tou, men n ap konn fè, n ap fè l kòm dabitid, menm jan nou konn genyen apui de lòt inite espesyalize yo, pa egzanp, CIMO, UDMO, eksetera, pou deyò a. Ok, ok. Men mon kòmandan, men m gon kesyon, men èske nou gentan kòmanse planifikasyon avèk yo? Paske ou konnen ke fòk nou fè jeu d'ensemble lan byen pou evite pwoblèm. Donk èske ou panse ke CIMO deja okouran, UDMO, eksetera? Non, pa ankò? Nou pa okouran. Se nou ki konnen kisa nou konn fè. M pa konnen, mesye, m pa konn. Enben, ok, men m ap, enben, se ou kounye a, se ou pou di m kilè pou m rantre an kontak a mesye sa yo, a kòmandan CIMO, UDMO. Ebyen, w ap fè sa disi ou wè sekirite sa, fò mwen menm m pral repale a Philly ankò, fò n ta bezwen n. Sekirite sa m ap pale w la, petèt au soir du samedi, depi samdi, m pa konnen, ou konprann? Ok, trè byen. Trè byen. N ap gentan repale sou sa. Trè byen, mon kòmandan. Ou konprann? Trè byen. N ap gentan repale sou sa. Trè byen. Ok? Men, mon kòmandan. Donk, kisa ankò? Mwen gen yon kesyon, ok, dòd tekniko-politik pou ou, ok? Paske mwen konnen ke nan nivo ke w ye an kòm enspektè, enspektris jeneral, padon, ou lan nivo politik kanmenm, o nivo de la sécurité publique. E vi mwen menm, mwen se kòmandan USGPN, mwen menm tou m nan nivo politik, donk sa di ke fòk nou teni kont de politik la. Donk mentnan, le président Jovenel sera contacté e y ap mete l okouran kiyès k ap fè sa, paske mwen menm m pa ka, si m pa gen yon eleman nan men m, m pa ka arete prezidan. Repete sa w sot di a m pa tande l byen, repete. Pou le président Jovenel, ok? Pou mwen ka deside mennen l nan Peti Bwa a, pa egzanp, fòk mwen ta gen de eleman nan men m. Apati de kisa ke m pral pran prezidan pou m mennen l Peti Bwa? Enben bon, de eleman nan men w nan, mwen pral pale sa Philippe paske gen bagay ki deja fèt, gen manda ki deja fèt, e dcpj okouran, ou konprann? Ah, ok. Mwen pral finyole l ankò. Ok. Pou n pale. Ah, ok. Paske jan m di, mon kòmandan, dwa di ke si j'ai le mandat en main, m ap egzekite l, mwen m se yon polis, mwen, yon polisye m ye, donk, si m gen manda, m ap egzekite. Ap gon manda. Ok. Ap gon manda. Ok. Ap gon manda. Sètènman ap gon manda, manda gentan al pran fòs lòt bò, manda tounen isit, pase nan baz amerikèn, eksetera. Ok? Ok, trè byen. Donk, ap gon manda. W ap fè l konsa, sa vle di ap gon manda. Ok, trè byen. Answit, se yon bagay nou vle fè pou pa gen okenn kasi, ou konprann? Trè byen, trè byen, kòmandan. Eksetera. Donk, n ap repale ankò, men sa m di w lan, se tout nan kondisyon nan wikenn nan. Ou konprann? Trè byen, trè byen, kòmandan. Epi prezans w ap la tou, prezans Sivil ap la, paske m te rele Sivil maten, m wè l pa reponn mwen, m pa konn si petèt li pa t ka reponn mwen kote l te ye tou, ou konprann? Bon, sa ka rive. Bon, ofèt, Sa ka rive, sa ki fè m pa tèlman. Donk, men èske m mèt di kòmandan Sivil, men èske m mèt di kòmandan Sivil ke m pale avè w? Wi. Ah, bon, ok. M pral eseye al nan biwo l pou m konn si l rive deja. Paske mwen menm nan biwo pa m, m pral eseye al nan pa l. Ok. M te eseye rele l, m pa jwenn li, pou l pa wè ke mwen pase out, paske se li menm ki pi chèf, ou konprann, li sou tèt ou. Pou l pa wè ke, ou konprann? Pa de pwoblèm. M te eseye rele l pou m pa jwenn li, ou konprann, men kòm gen tan pou nouri sa nan tèt nou, sa m di w la, sa k pi enpòtan an, se sekirite anndan. Pa gen moun, moun ki pa la, pa fèt pou la, ou konprann, sa pa gen anyen pou wè anndan. Tout moun deyò nan bagay la, ou konprann, se sekirite pa bay. Ok, trè byen, trè byen, mon commandant. Paske la m ap di w se dòd, paske mwen menm mwen pa fè sa mwen. Je suis occupé. C'est d'ordre de Watman. Je suis en train de parler. C'est d'ordre de Watman. Très bien. Ok. Pase pa Philippe, pou ke l pale avè w tou. Bien sûr. M pale ak ni Philippe ni Watman. Hein? Non, m pale avèk tou lè de. Wi. Donk, pou le moman, mwen menm, je suis nan Tibwa, sa pral fè kèlke jou, m oblije antre nan Tibwa pou planifye se m nan Tibwa, ou konprann? Ok, trè byen. Sekirite tou, ou konprann? Donk, mwen menm, si m ap deplase tou, m ap deplase, se ou menm k ap ban mwen sekirite kounye a, si m bezwen yon bagay. Pa de pwoblèm, mon commandant. Tripotay lakay. Ou konprann? Donk, m ap planifye, se an dousè, tout bagay pral pase byen, se an dousè, pa gen okenn, pa gen okenn bagay, okenn vye bagay, ou konprann? Trè byen. Bon. Ok. Trè byen, mon commandant. Donk, pou le moman, se sa. Donk, sa se premye jè a m ba ou. N ap kominike toujou. Pa de pwoblèm. Je suis à votre service, mon commandant. WhatsApp, WhatsApp beaucoup plus chose ke lòt yo, ou konprann? Bien sûr, bien sûr. Lòt telefòn nan, se sa k fè ke, ou konprann, n ap eseye kenbe avèk WhatsApp la, ou konprann? Trè byen. Trè byen, mon commandant. E kisa ankò? Lesansyèl se sa. Ap gen manda, ap gen kòman pou choz mesye a, le prezidan, e dimanch maten an, si l ap rete, si toutefwa l pa gen tan deziste avan. Ou konprann? Trè byen. Tout peut se faire. Pa konnen, ou konprann, tout peut se faire. Se chak jou, bagay sa yo, ou konprann? Wi, bagay sa yo bouje à la vitesse de la lumière. Plizyè, à la vitesse, ou konprann? Tu konprann, nou pa konnen sa k ap pase, ou konprann? N ap lapriyè pou tout bagay pase byen, antouka, ou konprann? Kòm nou menm, nou menm, se de choz, ou konprann? Trè byen. Donk, si gen kesyon, w ap fè m siy, w ap pale tou, n ap pale sou WhatsApp la tou, ou konprann? San pwoblèm, mon commandant. Ok, nou ka di petèt de pawòl an parabòl tou, fò w konprann. Non, bien sûr, bien sûr. Mwen deja wode, mwen deja wode sifizaman nan sistèm nan, mon commandant. Ou konprann? Trè byen, mon commandant. Ou konprann bagay yo. Ou konprann bagay yo, konprann? Ok. Ok, men kòman atmosfè a la ou ye? Pou m di w franchman, sòlda m yo anfòm, tout moun ageri. Bon, nou la, n ap travay au jour le jour, paske pa bliye ke USGPN fè gad pòs tou, donk tout pòs mwen kouvri, tout afè m nòmal. Donk, pa bliye ke malerezman ou erezman, je ne sais pas, gad lan pa fin twò swiv politik la. E nou fè yon jan tou, nou pa gen okenn diskou politik avèk yo, donk ki vle di kwa, yo jis konnen ke yo vin koupe pòs yo, epi yo la pou yo just bay sekirite. Ok, pa egzanp, w ap rann ou kont ke prezidan Privert te gen pwoblèm yè, ki kanmenm pa, ki te gen pwoblèm yè, e w ap wè ke malgre tou, nou voye USGPN k al fè travay lan de manyè pwofesyonèl, paske se yon ansyen prezidan, il a droit à la sécurité présidentielle, e se nou k al evakye misye nòmalman san patizanri, ou konprann? Donk nou pa gen kan nou menm, ou konprann? Nou la pou nou travay. Ok. Jisteman, mon commandant. Donk, mwen kwè ke tout moun ap okouran pou pasasyon an, tout moun ap reyini nan Peti Bwa, tout moun yo ban m lis pou moun ki la yo, dcpj deja okouran, moun sa yo deja fè ti briefing avè yo, konprann? Klè. Dcpj, e komisè a ki tou pre m nan la, tou komisè a Taba. Ou konprann? Gen lòt sekirite anndan nan Peti Bwa tou. Ou konprann? Trè byen, mwen kontan. N ap konekte. N ap konekte e apati de choz la, se mwen menm k ap bay kòmand. Ok. Ou konprann? Apati de fen semèn nan, lè bagay yo ok? Trè byen, mon kòmandan. Ok, on se reparle. On se reparle, mon kòmandan. On garde le contact. Pas de problème. Ok, se, ok? Ok, trè byen, mon kòmandan. Ok, wi. Ok, ok, bòn fen dapremidi. Ok, trè byen. Ok, tchao, tchao. E Petit Bois, m pral fè yon mesaj la. Ok. E je rentre maintenant. Ma hello. W ap rele m, ok, trè byen. Ok, ok. Ok, mon kòmandan. Alo? Politik, anyen ditou pa aksepte. Atann mwen, ou repete mwen paske w konnen ke Digicel ap bay des coupures à chaque fois, wi. Ou di m kisa? Wi, mwen wè sa, wi. Core Gwoup pa ladann, ONU pa ladann, ankenn enstans politik sou teren an la pa ladann. Ok. Core Gwoup non, ONU non, e ankenn enstans politik sur le terrain. Trè byen. Ok. Ok. Tout moun ap an kondisyon, ap sur place, y compris prezans ou a prezans sivil. Fò m rele sivil, prezans sivil, ok? Ok. Maintenant, j'ai une autre question. Par rapport à sa moun yo di m yo, ok, paske bon, je ne sais pas si ce sont les mêmes personnes qui vous ont contacté, ok, men yo pale m tou, ok, de yon enstalasyon le lundi 8, et cetera. Wi, m ap vini, m ap vini. Ok. Pourquoi? Parce que, pourquoi je fais la question, se pa bliye ke mwen te vle konnen kounye a prezidan li menm ki kondisyon pa l, bon, ki sitiyasyon pa l li menm. Tande, écoute, écoute, prezidan, le matin, si rete jisko 7 au matin, w ap tande m? Wi, m ap tande w klè, m kontan. Alo? Wi, je suis là, je suis là. Le 7 la, n ap oblije, choz li, kontwole li, ou konprann? Ok. Y ap oblije kounye a, m pa konnen te gon manda tou pou egzekite, y ap oblije pran li. Ok. Pou yo vin mete l nan, ou konnen konplèks Peti Bwa a? Konplèks ki pi ba anbasad amerikèn nan? Wi. Ok. Anhan. Pou yo vin mete l la. Trè byen. Lè sa ap otorize, ap gen kanmenm sekirite toujou avè li, ou konprann, pou mete anndan an. Trè byen. Answit, n ap rete a dispozisyon si mwen menm mwen ta. Alo? Wi, wi, alo. Wi, mon commandant? Bonjour, c'est Dimitri. Oui, mon commandant, je suis en attention, hein. C'est Dimitri. Oui, c'est bien moi. C'est Gauthier. C'est Gauthier. Oui, mon commandant. Ok. Wi, alèz. Écoute, e m resevwa lòd de département d'État. Ok. Léo. Oui, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pou n te planifye certaines choses. Clair. Non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel. Oui, dites-moi, mon commandant. Mais oui, mais oui, mais oui. Donc, et civil est là. Non, civil est à son bureau. Je ne sais pas. Je suis à mon bureau, mais je ne sais pas s'il est déjà arrivé, lui. Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan. Donk, mwen menm, mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Écoute, écoute. E yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Ahan. Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan. Tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini, anndan tout vizit. Alo, alo? Wi, wi. Wi, la Pa de vizit. Ok, pa de vizit. Ok, men une seconde, men pa de vizit depi le 5, ki vle di depi demen? Non, pa de vizit la, se depi le, bon, non, tout le 5, le 6, men pou wikenn nan. Ok. Jodi an jedi. Ok? Ok. Depi vandredi konsa, vandredi swa, pa de vizit. Yo p ap tolere ankenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pa de vizit. Ok? Trè byen. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si n gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, ki sa, sof vizit, e de tout lè fason, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen, ou konprann? Ok. L ap kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn. Ok. Anbasad Kanada, anbasad de Frans.